Jodi a se 7 oktòb 2022. Mwen pwofite okazyon sa a pou m kapab salye tout zanmi ak tout sektè ki konsène moun andikape yo nan peyi Dayiti. Jodi a mesaj sa a se pou nou menm tou, moun andikape k ap viv nan kat kwen peyi Dayiti. Non pa m se pastè Jean David Derose, jodi a se 7 oktòb 2022. Se yon bèl plèzi ke mwen menm pèsonèlman mwen pwofite pou nou kapab kominike ansanm. Jounen jodi a, mwen vle pote fristrasyon pa m ba nou menm, piblik lan, e avèk nou menm tou k ap viv avèk mobilite redwit nan peyi Dayiti. Mwen menm, sa reprezante yon fristrasyon antanke yon non-vwayan, yon moun ki pa wè, k ap viv nan yon sitiyasyon ki vrèman difisil nan peyi Dayiti. Nou menm, moun andikape, jodi a, mwen pote mesaj sa pou nou, pou m kapab di nou kale je nou. Se pou nou tout pran responsablite nou nan peyi Dayiti. Poukisa m pote mesaj sa? Jodi a, lè n ap gade, nou wè ke gen plizyè akò k ap siyen. Pa janm genyen menm yon vigil ki entwodui entansyon moun andikape yo, ki entwodui bezwen nou menm moun andikape yo. Dayè, nou ka gade, nou pa gen yon Leta vrèman responsab ki panse avèk menm yon pwogram sosyal ki kapab ankadre nou menm moun andikape nan peyi Dayiti. Jodi a, si nou fè silans, n ap toujou nan menm sitiyasyon an. Y ap toujou majinalize nou, y ap toujou wè ke nou se moun nan ki pa gen plas nou nan sosyete a. Nou konnen ke nou menm moun andikape, nou se moun ki pi meprize nan peyi Dayiti. Jan ke nou wè ki vrèman difisil nan lòt peyi, moun andikape yo, kòman ke yo valorize yo, e yo kreye de pwogram sosyal pou yo menm, pou yo kapab jwi de dwa sivil ak politik yo. Jodi a, mesaj mwen toujou pou nou menm moun andikape. Antan ke moun andikape, nou dwe parèt tèt nou, parèt tout kò nou. Paske nan moman ke n ap viv kounye an la, nou wè ke gon sitiyasyon ki vrèman difisil nan peyi Dayiti, e nou menm k ap viv nan sitiyasyon parèy, nou pa gen ni rele ni reponn. Kisa ke nou dwe fè? Yon konvèsasyon ke nou dwe mete ansanm avèk tout òganizasyon de baz yo, tout òganizasyon k ap travay an favè moun andikape e sou dwa moun andikape. Jodi an nou dwe mete tout nou menm deyò. Nou dwe met tèt nou ansanm pou nou di non, c'est assez. E inite sa a ke nou pral fè a, se yon inite kote ke n ap panse antan ke moun andikape pou nou mete tèt nou deyò, pou nou gen yon enklizyon ki fèt nan tout sa k ap regle, tout desizyon k ap pran nan peyi Dayiti. E tout akò ki fèt, yo mete nou deyò, tout desizyon ki fèt, yo mete nou deyò. Sa vle di ke nou menm antan ke moun k ap viv a mobilite redwit, nou pa moun vrèman k ap viv nan sosyete a. Jodi a, mwen vle fè nou konnen ke yon moun andikape, li kapab depite, li kapab majistra, li kapab senatè e menm prezidan de la repiblik. E jodi a, fòk nou pran responsablite nou. Responsablite sa a, se yon responsablite ki konsène mwen menm, ki konsène ou menm e ki konsène lòt moun yo k ap viv ansanm nan yon sitiyasyon vrèman difisil. Tout òganizasyon k ap defann dwa moun andikape yo. E nou dwe pataje mesaj sa a bay sila yo k ap viv avèk mobilite redwit e nou menm pou nou met tèt nou ansanm. Imajine nou, nou prèske nan 2 milyon moun. Nou kapab eli nenpòt kandida. Nou ka met prezidan, nou ka met depite e nou ka mete majistra. E lè sa a, yo pral wè ke nou menm moun andikape antanke yon sektè ki vrèman fò nan sosyete an. Jodi an, m vin di nou ankò pou n kale je nou. Se pou nou pran responsablite nou. Se nou pou nou konnen ke kote dwa nou kòmanse e kote l fini. E m espere ke nou pran mesaj mwen an avèk kè e nou pataje l bay tout lòt òganizasyon de baz yo pou nou wè ke kòman nou kapab mete tèt ansanm pou nou diskite e pou nou rantre nan tout sa k ap fèt nan peyi a, pou nou rantre nan politik peyi Dayiti, e sesi pou nou kapab renye menm jan avèk tout lòt sektè, ke l te sektè vodou, ke l te sektè evanjelik, e nou menm moun andikape a, pou nou fè fòs nou nan balans lan, pou nou gen pwa nan balans lan, pou nou wè ke kòman fiti lan li kapab ye pou nou menm antanke moun k ap viv avèk yon mobilite redwit. Nimewo telefòn mwen se 40 12 30 50 e 31 08 64 66. M espere ke nou rete an kontak e nou pataje tout mo yo ansanm pou nou kapab gen yon Ayiti pwospè, yon Ayiti ki kapab fiti, wi, se yon Ayiti k ap evolye nan yon sans pou ki kapab ale an favè nou menm moun andikape yo nan peyi Dayiti. Mèsi anpil.